Maten an gon fanm ki mande m ant fi ak gason kiyès ki bay plis manti. M di l se fanm yo k bay plis manti. Li di m o non, se gason k bay plis manti. Lè gason ap koze a fanm sa k rele manti a se sa yo plis bay. Nèg la ka di w l gen machin lan epi men yon bekàn li pa genyen. Li ofri w tout bagay epi lè w mande l youn ladan yo li di w mande l twòp bagay. M kite l fin pale kont li epi m di l konsa. Fanm nan li menm ou poko menm kòmanse pale avè l menm, minimòm li gentan ba w 4 manti. Li poko menm ouvè bouch li non men li gentan rèd ou a manti. Plim je sa w wè l genyen an e pa plim je l. Jan w wè ti figi l klere a, moun lakay li pa janm wè l konsa. Cheve sa w wè k ap souke a, li pa konn si s on ke chwal, si s on ke milèt. Donk se evidan ke se fanm ki bay plis manti. Manzè gade m li pa konn ki bouch pou l leve, si se pati anlè a oubyen si se pati anba a. Men ann serye mezanmi, gen fanm ki tèlman bay manti, yo menm kreye fo devan pou yo pou y achte, pou yo mete nan devan yo, pou yo ka fè w panse ke yo gen gwo devan. Mwen m toujou ap poze tèt mwen kesyon, kijan sa pase lè yon nèg rive nan manman koze avèk yon fanm konsa? Paske se klè ke fò w wè ke sa k devan w lan la, e pa li menm ki te gonfle nan eta sa. E pa nan ti mouvman dezabiyaj la la pou l ta gentan pete pou l vin.